Kiyès mwen ye? Mwen gen yon pakèt kle, men m pa ka ouvri okenn pòt. Kiyès mwen ye? Bon, men kisa m fè mwen menm lè m twouve yon nèg epate m, oubyen m twouve yon nèg nan li menm, mwen wè gon bagay k ap vini, mwen wè gon kapasite anplis oubyen mwen wè talan an vivan lakay li, mwen konn ede moun nan nan fason pa m. Donk, m konn fè nèg akademi mizik, gen yon valè ti jèn mwen wè kapasite a lakay yo. Donk, m pa gen gwo, men nan mwayen pa mwen kòm pwodiktè, m konn ede nèg la, m di yo, m prè menm nan nenpòt pwojè a pou m akonpanye w, oubyen si se yon grenn mizik m ap bay moun nan, m ba li paske m gen wi a non, m pa renmen pwomèt yon bagay epi m ap fè moun nan fè tenten. Ou konprann? Se konsa. E m kapab di nan lè ke m t ap grandi yo, se nan epòk vag ragamòfin nan pral ale wi. E vag ragamòfin nan pral ale nèt. Epi m te gen lanmou non sèlman pou ragamòfin, rap, epi rasin. Ok.